Depi w ap fè biznis, ou pa ka gen konplèks lakay ou. La ou kapab wè la tout kò m chaje. Nou kapab wè l kòman m ye, tout kò m chaje. E sa k fè m di w depi w chwazi fè biznis, ou pa ka gen konplèks lakay ou. Èske yon fanm p ap renmen m pou travay m ap fè a? M konnen gen anpil fanm k ap kritike m pou li, e m konnen gen anpil fanm ki kwè nan travay tou k ap renmen m pou sa m ap fè a. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm tou ki poko like paj sa, pa neglije fè sa. Paj sa gen anpil anpil bèl videyo sou li k ap enterese w. E ou menm ki se yon jèn fi ki pè fè yon biznis pou yon moun pa wè w k ap vann nan lari, ebyen al sou paj sa. Paj sa ki se lekòl lavi a, w ap jwenn anpil bèl enfòmasyon k ap enterese w sou li. Chak grenn kas sa yo, M achte yo a 70 pèso, mwen pral vann yo a 200 pèso. La a mwen fè 130 pèso sou chak kas. Men pandan m fin vann mwen pral lakay mwen, mwen te vle pataje yon ti videyo ansanm avè nou. Te gen yon jèn gason, sou katye bò lakay li, se li menm ki te plis imilye akoz misye pa t gen kòb. Se misye lamizè te plis souflete sou katye a, tèlman misye pa t gen anyen nan men l pou l te fè. Pwòp madanm misye te rive abandone l paske misye pa t gen kòb pou l te ka ba li. Ebyen, lè misye pa t wè anwo, l pa t wè anba, misye te mache mande kòb prete pou misye wè kòman l te kapab kite peyi l. Ebyen, lè misye vin kite peyi, lè misye fin sanble kòb pou l kite peyi a, pandan misye rive nan ayewopò a l ap vwayaje, misye chita l ap tann vòl li, epi misye santi l dezole tèlman pwoblèm yo ap trakase l. Epi misye wè yon pòv k ap vann papye jounal. Misye mande pòv la achte yon papye jounal. Epi pòv la rale papye a l bay misye. Lè misye rale bous li pou l peye, se le moman misye gade kòb ki te nan pòch li an pa t sifi pou l te achte papye jounal la. Epi misye souke tèt li, l al chita. Epi pòv la avanse sou misye, A pa mwen w t ap achte papye a epi w kite l w al chita. Se de kòb ou pa genyen m ap fè w kado papye a. Epi vrèman, pòv la te fè misye kado papye jounal la. Epi, pandan pòv la fè misye kado papye a, misye di, Bon, kòm m wè w se yon pòv se vann w ap vann, m pa vle fè w fè defisi. Pòv la te di, M pa gen pwoblèm, sa ka rive demen si Dye vle yon moun achte nan men m, li fè m kado plis ke sa. Epi, misye te oblije pran papye a nan men pòv la. Epi, pandan misye chita l ap li papye a, Papye a, papye jounal la te tèlman gen yon ekip bèl mesaj ladan l ki enterese misye, epi depi la, misye te kòmanse gen yon souri sou vizaj li. Epi, lè misye fin vwayaje, l rive kote l prale a, ebyen, mesaj misye te jwenn nan papye a, misye mete yo an aplikasyon. Epi rive misye rive, misye envesti tout tan l nan fè biznis. Ebyen, nan vil la, misye te vin devni yon miltimilyonè. Ebyen, lè misye vin devni yon miltimilyonè nan fè biznis, Ebyen, lè sa a, misye li menm, li t ap chèche pòv la. Lè sa a, misye te pran yon malèt, li te mete yon kantite kòb nan ladan l, l ap chache pòv la, yon fason pou l te kapab rekonpanse l sa ke pòv la te fè pou li. Ebyen, 2 mwa ap pase, 3 mwa ap pase, misye pa janm ka jwenn pòv la. Sou 4 mwa, misye te rive jwenn pòv la. Lè misye arive jwenn pòv la, misye te vin ti granmoun, misye ap mache sou baton. Epi rive misye rive la pwoche granmoun nan, l di, E m pa kwè w rekonèt mwen non. Epi granmoun nan di, Wi m rekonèt ou wi. Li di, Kòman m rele? Misye di, Ou rele John. Li di, E vre? Li di, A, e men m panse w pa rekonèt mwen. Misye di, E pa dat m ap chèche w la non, m gen plizyè mwa depi m ap chèche w pou m te kapab rekonpanse w sa ke w fè pou mwen parapò a papye a m t achte nan men w lan, ou te fè m kado a, ebyen parapò a papye sa. Lavi m chanje. Kounye a m vin, kounye a m se yon miltimilyonè, m chèche w pou m kapab rekonpanse w sa ke w te fè pou mwen. Ou mèt chwazi nenpòt kado ou vle nan vi w, m ap peye l. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Epi, pòv la ki rele Rankin, Rankin gade Johnny souke tèt li. John di, wi, se bagay serye m ap pale avè w, ou mèt chwazi nenpòt sa w vle nan vi w, m ap fè w kado l. Epi, pòv la rete l souke tèt li. Epi John santi sa deranje, li di, wi, se bagay serye m ap pale avè w, m gen yon kantite lajan nan valiz mwen, di m kisa w vle, m ap achte l pou m fè w kado paske parapò a ou menm lavi m chanje. Epi, lè Rankin wè John pèsiste l twòp, epi misye di, enben oke, pa gen pwoblèm. E misye te poze John yon kesyon, li di, kiyès ki bay? Epi John te reponn, li di, moun ki genyen. Ebyen, li di, se te moun ki genyen ki bay, mwen m te ba ou e paske m genyen deja fè m ba ou. Epi John rete John sezi. John di wi se bagay serye m ap pale avè w, ou mèt chwazi nenpòt kado nan vi w ki pi enpòtan pou ou m ap fè w kado l. Ebyen, Walkin te di ebyen pa gen pwoblèm, kòb sa ou mèt rezève l pou ka ede moun ki pi mal yo. Mwen menm, sa k fè m te fè w kado papye a, se esperyans mwen fè nan lavi a m te vle pataje avè w. Kounye a m byen kontan ou se yon miltimilyonè men ou menm ou pa konn ki kantite kòb mwen te gen, mwen genyen. A vle di mwen menm, esperyans mwen fè nan lavi a mwen te vle pataje yo ansanm avè w, avèk moun k ap pase. Men m santi m kontan paske rèv mwen yo kòmanse reyalize. Epi John te vin sezi l pa t janm kwè vre si misye te gen lajan. Epi Walkin te di, Bon, si w pa kwè m, ann akonpanye m, ann al lakay mwen, pou m kapab moutre w kisa m posede. Epi vrèman, John te akonpanye Walkin rive l rive lakay li, li t ap gade ki kantite machin misye posede nan pakin li. E lè sa a, John te vin sezi. Epi l di, Bon, apati de jodi a, m konsidere w kòm pitit gason m, paske parapò a mesaj mwen yo, lavi w chanje, e mwen menm kounye a m ti granmoun. Men se lè m pa ka mache ankò m kouche yon kote, m ap sispann pataje mesaj mwen yo avèk moun ki pè envesti tan yo nan fè biznis. Epi lè sa a, John te vin sezi, John al lakay li. Epi rive John rive lakay li, gon nan yon entèvyou yo te envite misye. Pandan y ap fè entèvyou a misye, yo te poze misye yon kesyon. Yo te mande misye kòman l santi l etanke yonn nan moun ki gen plis kòb nan vil la. Misye di bon, pliske se mwen menm nou wè, se kòb pa m nan nou wè, se mwen menm nou konpare kòm moun ki gen plis kòb nan vil la. Men li di moun nou pa wè a li gen plis kòb pase m. Videyo sa m fè l, paske an Ayiti, pafwa ou konn wè yon moun ap vann nan lari, yo imilye l, yo panse l se yon vakabon, yo panse l se yon vòlè, yo panse l se yon moun ki pa t al lekòl, se yon moun ki pa gen konesans ditou. Men, yo pa janm konnen moun sa k ap vann nan, se esperyans l ap fè ak lavi a, si toutfwa demen si Dye vle l ta vin gen yon gran biznis, kòman l kapab jere biznis sa a. Pafwa ou konn wè yon jèn gason an Ayiti, li gen manman l, papa l Lèzetazini, ki gen 50 a 60 an, epi ki depanse 20 a 30 mil dola pou yo fè yon biznis pou yo mete l an Ayiti. Ebyen, biznis sa yo fè mete l la, chak samdi, chak dimanch, se pran fanm al flannen, al nan plaj, al pran plezi. Ebyen, de twa mwa ka rive, biznis sa ka rive kraze. Sa k fè biznis lan kraze? Se paske moun sa a li menm, jèn gason sa a, li pa konn sa k rele travay. Li pa konn ki doulè granmoun sa a yo te pase pou yo fè lajan sa a, ebyen l pran l li gaspiye l. Men se te li menm ki t al travay nan lari a, ki t ap leve a 5 è di maten, ki t ap antre lakay li a 6 è di swa, ki t ap leve anba anba solèy, fredi, lapli. Lè l ap swe se chemizèt li pou l ta etire, pou l siye figi li, li t ap konn kòman pou l jere kòb sa. Men pliske l pa konn sa k rele travay la, ebyen lajan sa l gaspiye l. Ebyen granmoun sa ki tap leve a 4 è di maten anba lapli, fredi, ki deja fè sik tansyon, ki rete mwens tan a viv ke viv, ebyen aprè 10 an, 15 an, sa ka rive granmoun sa rive mouri epi jèn gason sa lavi l fini, sa ka rive wal kenbe zam paske ou pat konn sa t rele travay. Ebyen mwen fè video sa epi m te kapab ankouraje w. Ou menm jèn gason pa kwè de sa moun ap di, pou fè ou pa fè yon biznis. Pa kwè yon moun k ap kritike w pou pè fè yon biznis. Pandan m ap vann nan lari a, kounye a si m ta vin gon kòb nan men m, mwen konn kòman m pral jere kòb sa. Si m ta gon gran biznis, mwen konn kòman m pral jere biznis sa, paske m konn ki doulè m pase pou m fè lajan sa. Ebyen e sa k fè mwen, e sa k fè mwen menm tout videyo m fè, Mwen toujou pran tan m pou m toujou fè w aprann yon bagay, ou menm ki s on jèn fi, ki s on jèn gason, pou w ka aprann yon bagay de videyo m yo. Ou menm ki t ap gade videyo sa, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.